Pa kouri la mesye, lapolis ap pran wi. Bon, m pa menm wè kote lòt de nèg yo fè mesye, m fon sèl kadje pou kò m. Ah, bagay la twò rèd wi mesye, m ap wè deplase pou lapolis pa pran m la wi. Li la ankò non. Gade de bèl ti imaj mesye. M pral fè yon ti kanpe la m tann yo papa m wè si m ka rele m ka fè yon ti dyalòg papa. Madam. Bonswa. Bonswa. M pa konn si sa pwoblèm pou ou si w ka ban m yon minit nou te ka fè yon ti pale ansanm. A kiyès ou adrese? Avè m oubyen a li? Se ak ti dam sa m te jis al fè yon ti dyalòg. Mwen menm? Menm menm wi, m pa konn si sa posib si ti dam sa ka fè yon ti eskiz silteplè nou ka fè yon ti dyalòg ansanm avè l. E kisa w pral di m ki enpòtan konsa l pa ka tande? Ou wè nou de ap mache, ou pa ka mande l pou l fè yon ti eskiz epi w al di m yon bagay? Non, m jis bezwen fè yon ti dyalòg ansanm avè w, sa k fè m jis mande yon ti eskiz. Kòm ou mande m pou l fè yon ti eskize, dèfen manman m toujou di m konsa ke si yon moun rele w si li pap ba w l ap di w. M anvi tande sa w ap di an, m ap fè l fè yon ti eskize. Cheri, ou ap fè yon ti eskize m pou m tande sa l ap di m nan. M pa konn kisa l pral di m ki enpòtan konsa ou pa ka tande an. Pa gen pwoblèm cheri, men panse ke n ap sòti, pa gen ase tan. Non cheri, pa okipe w. Wi, kounya m sou ou wi. Kanpe la silteplè. Èske ou pa ka pale m non silteplè? Poukisa w bezwen konn non m menm? M jis wè w ap pase la pandan plizyè repriz, m pa t janm konnen kijan m te ka eksprime m devan w, jodi a m arive kanpe w, just m pa konnen si w ka pale m non. Ebyen, ok, ok. Mwen menm se Anayou, ok? Mwen menm se Linkenson. Wi, ou ka kòmanse di sa w t ap di m nan. Ou te mande m 5 minit, wè la, 5 minit lan gentan fin pase pou m ale. Wi, depi plizyè de tan m wè w ap pase la, m santi m trè dezole paske m pa t konn kijan m te ka eksprime m devan w. Paske m pa konnen ki fason ke m te ka arive anfas ou cheri. Ou konnen pandan plizyè moman, m pa konn si sa posib pou ou menm si w te ka fè m kado nimewo telefòn ou. Nimewo m menm? E kisa w pral di m sou telefòn mwen menm? Epitou e pou sa w te rele m pou nimewo m? Non, sa pa pwoblèm non, sa vle di, sa k fè m plis jis mande w nimewo telefòn nan, just m wè w ap pase la, m just te prese tou e m wè w byen prese ansanm ak zanmi w lan, just m te byen anvi fè yon ti dyalòg ansanm avè w, m konnen w pa gen anpil minit, ou ka prese, sa k fè m arive m mande w nimewo telefòn nan, m pa konn si sa posib pou ou menm. M konnen nou menm gason, lè nou pran nimewo yon fi, se plede nwi l. Mwen menm si w ap plede nwi m, m ap bloke w. Ou tande sa m di w lan? M pa gen pwoblèm pou m ba w nimewo m, dakò? Men poukisa w oblije pale ansanm avèk konsa, agize konsa? Ou pa gen kesyon pou poze, men pou nimewo w mande m, m ap ba ou l. Jis m jis te mande w yon nimewo, men m pa kwè w te ka voye mande w WhatsApp mwen konsa. M ba ou l, se li w te mande m. Anayou, ou still kanpe la toujou, m ap lage wi mwen menm. Non cheri, men mwen m ap vini, m p ap rete non, n ap tou ale wi. Ay, ou konnen m pa renmen sistèm sa. Èske w te ka fè yon ti dyalòg avè m? Ok. Ou bon wi, ou fache anpil. Fè la Anayou, sa w t ap di avè mawozo sa konsa? M byen wè l sanble yon mawozo mwen menm. Ban m di w pitit, Menm prezantasyon nèg la pa bon. Alevwa m ta di w. Epi m wè w ba l nimewo telefòn. Sa k pase Anayou? Ou konn lè moun ap anmède w l ap pèsiste w nan yon bagay, ou jis ba li l, men se pa paske li ka dan ti gason an panse li ka dan ti gason an ap mande m nimewo m, menm pale li pa ka pale. Ou ka ban m nimewo w? Epi cheri ou fè prè de 6 minit. Non, m t ap met presizyon pou Pitit nou ale tande, nou pa ka pale de mawozo konsa. Mesye genlè m pap ka fè fanm nan vre non mesye, 2 nèg yo pati yon lòt bò mesye m pa janm wè nèg yo. Si nèg yo te bò kote m mesye m te ka bon nan fanm nan mesye, genlè m pap ka bon nan fanm nan konsa non. M pral mete kran deyò pou m bon nan fanm nan kanmenm. Mesye genlè m pwale paske m pral tcheke mesye yo pito. Kèt, gad kijan m pa janm tande ti zanmi m nan. M pa konn kisa l gen, m pa janm tande. Mwen menm lè m te chita sou plas la, m wè l t ap touse. Li panse mouri mouri non oubyen maladi an kouri. Mezanmi, e m pa janm resevwa okenn apèl di m kòman l ye. Monchè, m vrèman tris paske m chita pou kont mwen, m pa jwenn moun pou m pale. Ok, m gen ti zanmi m ban m rele l m wè si m pap jwenn. Oh, telefòn nan ap sone. Se yon ami sa k ap rele. Alo. Sa k gen la? An. sou ou talè. Hein, lopital la m soti la, ou konnen. Bagay enfimyè sa vrèman bagay. Dakò, pa gen pwoblèm cheri. Bye. Oh, madanm nan gentan vini. Antre non. Oh, oh. Kòman madanm sa, ou pap chita, chita non. Bonswa, e ou menm? Anfòm wi. Bon, depi se sou ou vini. Oh, kòman bagay yo? Pa gen pwoblèm avè nou, kòman w ye menm? Mwen la wi, ou konnen, bagay enfimyè a k ap domine, m vrèman fatige. M tande w di w gen zen pou mwen, m vini pou ban m zen an. Pitit, gen bagay wi pitit m pral di w. M wè figi w vrèman tris wi, sa w genyen? Ah, ou konnen bagay enfimyè a k ap domine m, ou konnen m prèske pa dòmi leswa. Se sa nou fè sa. M sispèk sa, ou pa bwè anyen? M gen ji, m gen dlo. Pa di m sa w ap fè. Ban m yon ti ji, ou konnen lè l pase. Menm lè m pa bwè anpil. Mwen ba w zen pitit. Mwen tou, ban mwen pran yon fouchèt. Pa gen pwoblèm. W ap chat madanm? Non, yon kout la m ye la wi, m ap gade yon seri bagay. Hey, pwoblèm pitit. E kòman w ye? Pa toujou pou mwen non. M gentan konn sa, m konnen w pap manje, w pap bwè ji. Bwè ji, m pa tèlman bwè anpil. Ay, tèt chaje. M pa menm, m pa twò gwo menm jan avè w. Pwoblèm, m bwè non. M pa konprann ou menm nan. An se lè mwen pitit m bwè bwè ji. Chèche kò w pou pran bagay. Ok, m ap tann zen an. Ebyen ok. Ban m zen non manman. Pitit ranje kò m mwen ba w bagay. M gentan fè sa. M konn se zanmi m ou ye depi lontan. M konnen w pap trayi m. Bon, ou konn sa deja. Sa w bezwen di? M konn sa madanm. M konn depi m bò kote w fè dan m deyò. Paske depi w tande se zen. Tout dan deyò. Ok. Ban m di w. Ou konnen ti gason m te di w ki t ap kontize m, sa fè lontan li t ap kontize m men m potko vle reponn li. Avanyè, m chita sou plas la anba, m wè li menm avèk yon ti dam. O, y ap byen pase, ou konn tande y ap byen byen pase. Pa di m ou gentan renmen la non. Depi w wè m vin di w sa w konnen. Ou gentan konn se renmen m renmen, lè sa fè m vin di w sa. M vin di w m deside pataje santiman m avè l, m renmen l. Ou ka ban m yon konsèy. Ban m di w, e mennaj ou a, sa w ap fè avè l? Li la wi. Sa vle di kounye a w tonbe nan kraze fwaye moun. Bon gen mennaj ou, ou wè l ap byen pase ak mennaj li, poukisa ou menm ou pa byen pase ansanm avèk pa w la tou? Non, ou konnen l t ap kontize m lontan, m potko vle reponn li. Kounye a m deside reponn li. Ou deside reponn li, ou konn li menm si l ap sou ou kounye a? Ou konn si l ap toujou renmen w jan l te renmen w la pandan se tan li gen frè l, li gen yon moun li renmen anpil nan vi l e ou wè y ap byen pase? Ah, l ap sou mwen. Bon, ou konn ki fanm ki kote m ye. Fanm Gonayiv wi, m ap rive sou li. Ou ka rive sou li epi l pa sou ou ankò. Pa fin di sa non poukisa bon mwen konsèy map mande w ou vle oh. Ebyen mwen konsèy mwen pou ou mwen m pa renmen l pou ou paske moun nan gen mennaj li ou gen mennaj ou. Mwen menm m pa renmen ti gason sa pou ou sitou ti gason sa se yon vakabon li ye lap mache kraze fwaye moun li menm pou l fè pa l. Te gen yon ti patnè ki tap byen pase ansanm avèk mennaj li m byen si se ti dam sa ki nan men. Wi ti gason an gen korona donk pa kenbe l ka al pran tifi a. Ou menm menm, ou gentan renmen l, ou al ansanm avèl, ou pa konn ki jan de vi moun nan ap mennen, ou pa menm byen rekonèt moun nan menm. Mwen m pa renmen l pou ou non, se konsèy mwen pou ou. Si w vle pran l, pran l, paske mwen menm m pa gen anyen pou m di w ankò. Ebyen ok madanm, pa gen pwoblèm non, ann kite bagay dosye bagay sa, ann kite. Kòman ou fè bèl konsa? Ou konnen m toujou bèl, m pa janm pa bèl. Ou menm tou ou bèl. Mennaj ou sou kè w, kòm ou di w gon lòt. Ou renmen. M pa ka di sou kè w ankò e lòt la ki sou kè w. Ah pitit li pa sou kè m non ou konnen. Depi w bò kote m konnen dan m toujou deyò. Sa Ann bwè ti ji a tande pitit. Kè m pa menm m tèlman byen kontan la menm. M sispèk sa ou te konn ki koulè pantalon m t ap mete ah ok kòm se lopital la w soti tou. Ou menm ki te konn ki koulè pantalon m t ap mete paske w konnen se yon enfimyè m ye ou menm ou vle pran plas la nan men m. M ap kite l pou ou wi. Non, ou pa bezwen kite mwen non paske ou konnen ou pral pike bò dèyè m lòt semèn nan. E pa sèl bò dèyè m ap pike non. Mwen menm m p ap tèlman rete non, m prale, ou konnen m fatige anpil. Fò m ale pou m al fè yon ti repoze. Enben ok madanm, m ap rele w. Tout sa k tonbe m ap fè w konnen. Depoze ti gason pa bezwen pale m de li non paske ou konnen m pa renmen l pou ou. Oh oh, gade Bon, m prale papa. Bye bye. Bye bye mwen. Salye mennaj a mwen. Dakò. Ti dam sa, chak m mande l yon konsèy, li toujou pa dakò ak sa m di yo. Ah, ban m ranje bagay sa yo la epi pou m rele ti gason an, tande. Kounya, ban m rele Ricardo. Pou m rive sou li, fanm Gonayiv m ye, pou m bezwen nèg pou m pa ka pran l. M pral wè sa. Alo, bonswa. Bonswa, se kiyès silvouplè? Oh, ou gentan bliye m? Non, pa di sa, m jis mande se kiyès ki la paske gen yon pa konn avèk mwen. Se Teyou. Oh, kòman w ye? Anfòm? M anfòm wi, gras a Dye, e ou menm? Mwen trè byen, sa fè kèlke tan wi depi ke m pa tande w. Non, ou konnen depi m rele w la ou konnen bezwen m bezwen w. Se vre. Wi. Ban m di w, m bezwen w wi, ou ka vin kote m sou plas lavil lan? Pa gen pwoblèm. M pral Talè la, paske m pral chanje, kou m fin chanje m epi m pral m prale. Dakò, pa gen pwoblèm. Enben ok, piga w ban m poto non. Non. Pa gen pwoblèm. Sonje toujou ou te konn ban m poto. Ah, bliye tout sa k te pase. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Bye. Pase yon bòn jounen. Ou menm tou. Oh, e kote m t ap vini la? Kote m ta pral soti? Kote pou t ap vini? Ebyen, antre non. Soti m ta pral soti wi. Ebyen, ok. Kote m t ap vini, m bay nèg bonjou, m al fin koze. Antre. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, mwen e ou menm kòman w ye? M la, m pa pi mal non. W ap fè bèl madanm. Kote sa pitit? Ak tout pwoblèm wi. M te di fou la wi m te vin pale w. Mwen. Dat sa m di pou l vin kote m, li poko janm vini. Te m swiv pou mwen, m wè si l poko ap vini. Oh, men l ap vini. Sa fin blayi nèt papa. Ou pa pale ansanm avèy menm ou pa mete chita paske m konn son sè levanjil ou ye. Ah, m pale avèy wi pitit. Bon, m jis pa konn sa pou m fè ankò. M lapriyè, Bondye poko janm di yon mo pou li. An, ou pale ansanm avè l, paske m te wè li sou plas la ansanm avèk yon ti patnè. Men ti patnè sa se yon ti vakabon ye, l ap mache kraze fwaye moun, li menm pou l fè pa l. Men m te tande yon rimè sou li, yo te di konsa li te gen kowona. Se sa? Kòman? M anfòm wi, e ou menm? Mwen byen wi. Kòman sa regle menm? Tout bagay anfòm e ou menm? Kòman sa ye menm? M anfòm wi. Ou pa fè bèl moun? Ki kote sa? Wi, kòm ou te rele m, ou te di m vin kote ou. Bon, menm lè ke m ta pral soti, m kwè depi ke ou rele m pou m vin kote ou, se ke yon bagay ijan. M jis m vin kote ou. Wi, m bezwen ijan. M gen yon bagay m bezwen pale avè w, e sa k fè m te rele w. M te di w, chita m te chita lakay lan, m oblije rele w di w m bezwen w, paske m bezwen m pale yon bagay trè enpòtan avè w. E m panse w ap pran sa an chaj e w ap eseye konprann mwen tou nan sa m pral di w yo. Bon, si se yon bagay ke m ka ede w ladan l, m prè pou m koute w a tout sa ke w ap di m. Si m kapab, m ap di w wi m kapab, men si m pa kapab, m ap di w non. Ou pa t tou vin rele m pou m t al jwenn a ti gason sa sou plas sa? Non ou konnen, lè m te wè yo sou plas lan, se pa sou plas la m te ale dirèk, se pase m t ap pase, m t al nan lopital la, ou konnen bagay enfimyè a. M t al lopital la, m te kay jwe yon bagay, se sa k fè m pa te vin rele w. Ou wè jodi a, m di ban m vin kote w pou m ka di w sa. E ti gason sa menm, kòman li rele, ou rekonèt li? Wi, m konn wè l, men m tande yo rele Ricardo. Konsa li rele. Ou konnen kòman Ricardo sa yo pa bon, fò w pale ti fi w la anpil paske w konnen deyò a pa tèlman bon, lè moun nan ap fwote avèk nenpòt moun bagay sa yo, ou konn son moun epi l jwe li pap tèlman bon pou ou tou. Si l ta vin tonbe nan move bagay ou konnen ap ba w sanksyon legliz. Sa m ap fè pou li? Paske l nan laj pou l responsab. Lè l parèt la, m ap tou mete l deyò ak tout afè l pou l al jwenn Ricardo l la. Ou pa sipoze fè sa paske son timoun li ye, ou sipoze pale ansanm avè l. Paske m pran seksyon ke ou gen konbyen jou w ap chèche l, ou pa janm wè l, li te gen nimewo yon ti dam, menm Ricardo sa ki ansanm avè l la, li t ap voye ansanm avè l men se zanmi l li ye, m t ap ba w nimewo ti dam nan, pou te ka rele ti dam nan pou te ka konn ki kote l ye. Jwenn pitit ou an, ou chèche l pou jwenn pitit ou an, m ap, ou gen telefòn sou ou? M gen telefòn wi. M ap fè w mete nimewo la sou li, sou telefòn mwen an, m ap pral chèche nimewo a pou ou, pou m voye l ba ou. Men m pa pran anpil tan ansanm avèk sa non, paske ou konnen timoun nan, se yon timoun li ye, te mèt ou wè yo pran yon level yo konsa, ou pa tèlman konn anyen nan peyi a vrèman. Ou tande? Men, defwa pa yon timoun, li pa tande w se konsa. Ebyen pa gen pwoblèm n ap pale, m pa tèlman rete non, konnen m pral sòti. Ebyen dakò, se sòti m ta pral sòti tou. Ebyen ok, n ap pale. M ale, pran byen cheri. Dakò ou menm tou. Fè rechèch la pou mwen wi. M ap fè rechèch nimewo a pou ou, pa gen pwoblèm. Dakò. Wouyy Jezi! M santi m pa kapab ankò non Senyè. Chaki ap tiye m, m santi m tris, m santi m abandone. Dat m ap redi depi 4 mwa, papa l kite m nan vant mwen. Men kounye a jounen jodi mwen gen pitit. Tande vwa Kris nan dezè a. Tande vwa nan dezè a. Tande vwa li k ap rele mwen. Ok, mèsi wi dèske ou vin kote m epitou m panse w ap konprann mwen. Ouff, brèf, fò m ale kote m vle rive an. Ou konnen, w ap fè m souri. Yon bagay jwèt oubyen yon bagay serye w ap vin di m? Serye, oh, pou m rele w la, m fè w deplase lakay ou pou w vin la epi pou yon bagay serye m t ap di w. Non, paske nan sans m wè ke w ap ri a, e sa k fè m di sa. Non, serye, ban m di w. M konnen ou t ap kontize m lontan lontan sa. M potko vle reponn ou, m potko janm ba w yon bon repons. Men kounye an, m oblije rele w pou m esplike w. Ban m di w. Ou konnen, pou kounye a m vrèman santi santiman m trè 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 fò pou ou. Paske tou dènyèman, m te sou plas la, m t ap pale avèk yon zanmi m paske ou te vin salye m lè sa. Epi m wè avè yon ti dam. Waw, m te vrèman vrèman renmen jan n ap byen pase a. M te tèlman kontan nan plas la. Paske ou t ap Kontize m lontan, m pa t janm vle reponn ou. Men pou ki rezon m pa t janm vle reponn ou? Ou konn soti pou gason ayisyen, dèfwa lè w di ke ou renmen yo, tankou y ap kontize w, apre de sa ou vin reponn yo tousuit. Yo toujou panse yon pakèt vye bagay de ou, yon bagay ou konprann de sa m ap pale a. Men sa k fè, kounye a, waw, m vrèman santi ke ou nan sans mwen. Sa vle di, ou renmen m. Bon, nan lè ke m t ap pale a, m kwè se menm. Men nan lè ke m t ap pale ansanm avè w la, ou pa t ko wè sa. Sa vle di, kounye a ke w renmen m, pandan ke m vin gen fwaye pa m nan la, oubyen tou se reve ke w ap reve. Yon moun ki te vrèman renmen yon moun, li t ap di, a, Ricardo, m poko ka reponn ou kounye a, m ap panse a sa. Men nan fason ke w t ap meprize m la, se ke w pa t renmen m. Si w te renmen m, se pa konsa ke w t ap pale avè m. Ou rele sa pa renmen? Ou pa renmen, m pa renmen w. M ba w rezon sa k fè m potko reponn ou. E ou konnen sa trè byen kòman gason ye. Dèfwa depi w reponn yo twò vit, yo toujou panse yon pakèt vye bagay. Men, m panse w ka ban m yon chans, ou ka eseye konprann mwen tou. Paske si yon fi devwale w ki santiman l gen pou ou, m panse w ka eseye konprann li. Moun ki te vrèman renmen m nan, ou deja wè l. Ou wè Shakira, moun nan ki renmen w lan, li fè w santi ke li renmen w e li toujou gen tan pou ou. Men mwen menm gen kèk pafwa m konn ekri w, men m enterese ke w pa te enterese ansanm avè l. E pa paske m pa te enterese avèk sa. Men poukisa w pa eseye konprann mwen paske m ba w rezon an deja. Ou ka konprann mwen, paske pa fòt mwen, kounye a m vin wè santiman m pou ou trè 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 fò. Kounye a m pa ka kontwole l. M pa konnen a ki mezi ankò. Ou gen pou kontwole l wi, men w ap kontwole a yon lòt moun. Epi tou ban m di w, chita m poko vle w ale, m poko fin pale avè w. Ou panse si. Nou ka fè ti kenbe kite men w byen. Oh, poukisa? Ban m di w, ou panse si ti dam sa te renmen w, ou panse lage foul lan l t ap joure avè lòt ti dam nan yon pakèt bon bagay e mwen menm ki t ap met lapè nan lè ou t ap pale. Ou panse l t ap fè tout bagay sa yo? Bon, ou panse ke si ti dam nan pa t gen yon bagay ansanm avè l, li t ap oblije rete konsa pou l te joure l? Egzanp pou ou menm tou, si gen yon moun ki vini l ap joure w konsa konsa w ap rete gade l? Ou p ap ba l repons a sa ke l di w la? Men sa w panse e pa sa l ye bbe. Jis ban m yon chans. Ou gen chans lan se vre wi, men w ap yon ti jan kole kò w. Yon lòt fwa ankò tande. Non, poukisa? Ou pa vle tande m? Epi tou m panse se yon lòt bagay ki pi serye ou te rele m pou m te vin kote w la. Non. Lavi m se tankou yon liv. Tout bèl paj yo deja dechire. Lavi m se tankou yon nwit ke zetwal pa leve. Mwen chita tankou yon avèg k ape mande direksyon, men pa gen pèsonn ki kapab gide. M ap reziye m avèk tout sa lavi ban mwen, malgre mwen pa genyen yon lòt chimen, se lavi, se lavi. Cheri. Wi, dakò, m te nan rankont a yon moun, m ap vini a talè. Dakò? Ok, aprè 5 minit m ap rive sou ou. Si mwen ta jwenn yon dezyèm chans pou m te ka rekòmanse, petèt mwen pa ta plonje nan. Ban m yon chans. Men se lavi, e sa se istwa lavi. Gade kijan m ap soufri. Mwen santi m prèt pou m mouri. Vi m tankou on dezè. Santi ke m nan mizè. Lespri m plonje nan solitid. Se sa l fè m, l ap peye m sa trè chè.